Alo. Enhen, bonswa. Wi, kibò w ye la? Ou anfòm? An, kote w la m pral la wi pitit, ou konnen mari m nan la, m pral ba l yon manti pou m al kote w wi, èske w kite bagay la pou mwen? Ou kite l? Wou, mèsi cheri, ok bebe. M ap rive sou ou kounya bebe. M pral bay mari m nan manti kounya m rive sou ou. Enben ok cheri, w ap tann mwen lòt bò a? Pa gen pwoblèm, m ap vin kounya. Sèlman, pa fè menm jan w te fè avan an non, paske avan an manke tiye m, menm mache m pa ka mache. A, ou te prèske fin avè m. M pa t ap fini. Sa k di w m pa t ap fini? Antouka cheri, m ap rive sou ou kounya. Enben ok. Mwa. M dakò. Ki plan m ta kreye la pou m al di mari m konsa? Ok, m gon plan. M pral nèk rive anndan, m pral pran pòz m malad, m pral di l m gon tèt fè mal. Epi m pral karese l, jis pou m ka sòti. M konnen l ap kite m sòti, depi l tande m gon bagay. M al kote l. Cheri, ye. E pa lè bebe? Sa w ap fè la bebe? Ti nouvèl m ap pran. Ki bèl bagay nouvèl sa? E mwen tèt fè mal m gen la wi papi. Kisa w gen? Tèt mwen k ap fè m mal. Anndan pou al palid, ou al pran. Al palid, al palid, al palid pa bon pou tèt fè mal non, e diklofenak wi. Kisa k bon? Diklofenak ki bon pou tèt fè mal. Sa vle di diklofenak se yon li bon? Wi. Bebe, m pral achte yon bagay deyò a wi. M pral achte yon diklofenak. M mèt ale? Ki kote w ap rive la? Devan wi. Epi ou mèt ale. M ap tann ti nouvèl la sèlman, pa rete. Dakò cheri. Talè a Malaïka di l byen pwòp. Kounye a men l gentan di l gen tèt fè mal. M pa konprann jan l ye a menm non. Fò m al chache, fò m al chache konn ki bò l veye. Se fanm kounye a ou fò kontwole yo. Yo, e ou m ap tann nan men. Fè rapid non men. Maten men, pa son bagay men. Pa sipòte ankò, bagay la cho men. M ap touye w. Oh oh, ou ta mouri deja. Sa w fè? Fè rapid tande papa. Kite 350 dola pou m, m pa anpil kòb. Byen ok. Tann w ap dat w ti fi a menn. Ala prèske pete nan menm la, tèlman bagay la cho wi. Dat sa menn, a kote menn? Ah m te la, ou konnen fò m bay mari m manti a, epi tou bay bay jan de vi sa yo, m pa renmen yo ankò. Ou konnen ou k la pou depane m menn bagay sa yo menn, ou k la pou depane m menn. M la pou m depane w, m depane w. Sa w fè la menn? M pa renmen jan de bagay sa yo, depi m rele w pull up rapid wi papa. E kaka konsa nou menn. Pull up rapid, tèlman tèlman w peye rapid konsa. Oh. Tèlman w peye rapid konsa tou. Nan tan di sa yon moun ba w 350 dola menn. Kòmsi menn moun nan te ba w 3 milyon dola menn. 350 dola ou jwenn pou li tou. Non sa vre ou bon pou sa, e sak fè yo depi m bezwen yo m rele baz. Ah! Ey talè, kisa w di mari w? M di l m gon tèt fè mal pitit. Sa l di w? Li ka arive pa fè m konfyans ankò wi. Yo, dèfwa kè m fè m mal wi menn. Antouka ann ale. Kè m fè m mal wi menn, dèfwa lè w ap bay mari a ti manti konsa menn. Ou pa renmen misye? Sa k fè m pa renmen l lan? Kòman w santi dèfwa? Jis m ap bay yon bagay, m ap bay yon moun yon bagay, m ap bay yon moun yon bagay. Ou wè aprè n fini m gon dènye bagay pou m di w wi. Bon m fon ti pale avè w kòkòt. Ou wè kè m fè m mal pase men m gen madanm tou menn. Ou wè aprè grenn bagay sa m fin pran nan men w jodi an. Sa ka rive menn m fè w kado yon 50 dola, yon 500 goud. Men m pap ka ba w plis kòb, nou pap ka pale nan. E m pap ka fè ti malere a sa menn. Ok ann ale, ann ale pou m ka bagay paske m gentan di l se yon kou pou m al dèyè. E vre, ou genlè plis sou sa pase m. Ah? Depi m rele w menn, e tèlman m ba w bon plezi. Ann ale mwen avèk ou bon plezi la. desann pi ba m wè. Pase m wè l fenk desann la. Fò m desann pi ba m wè. Oh! M pa kwè, m pa kwè. Apre sa bagay raje sa yo. Non men dènye fwa n ap fè sa tou baz. Li pa di m fè sa avè w ankò. Ah bagay sa twò raz. Men l fè m mal. Poukò l ap tiye m jodi a? Ooh. Ay bebe lage m. Ay. Wi, bebe si se pou sa m mèt kite kòb la m p ap fè ankò. Lage m. Ooh. Mwen si w pa vle lage m, m ap rele anmwe pou ou. Paske m pa ka ankò m di w. M pa kapab lage m. Anmwe! Alò Malaïka, Malaïka. Non, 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 franchman. Talè, talè, ret la, ret la, ret la. M ba l ou. M ba l ou, m ba l ou, m ba l ou, avanse, avanse, m ba l ou. Kanpe la, kanpe la. Ou menm, ban m di w. Ou wè sa m te di w la menn? M te di w de dènye fwa menn. E, kanpe, kanpe, gade m! Ki kote w te di w ale? Ki kote w te di w ale? M al achte yon konprime bebe. Kisa w t al achte? Konprime. Ban m di w, ou menm menm, m te gen yon premye fanm, ou kite l, ou pran l, ou fè m kraze relasyon, ou menm ban m di w. Monchè, ban m di w yon bagay tande frè m. Gen bagay ou pa konnen. Ou wè lè w a yon fanm menn. Depi w wè fanm nan ap twonpe w, fanm nan pa renmen w non frè m. Li pa renmen w? Anben oke frè. Ou wè? Ou wè la? Paske ou konn kisa m vin wè? Ou konn kisa m vin wè? Paske m t ap pale a Malaïka talè a. Anben pale non, pale. Mwen se yon inosan w ye menn. Malaïka wè sa m t ap di talè a. Ou pa renmen nèg la, ke w kite nèg la. Ou inosan m ye, m pral di w baz. Ou wè mwen menm? Ou wè mwen menm? Nèg Latibonit baz. Ou konn sa k rive? Yèswa m deranje fanm nan baz. Ni ou menm, ni fanm nan, nou toulede. Kòman w deranje l la menn? Kòman w deranje l la menn? Pa mwen menm, pa mwen menm. M pral di w, yèswa ou pa t wè minwi. M te fè yon kwa sou lonbrik ou. Anben, e pa ranje, ranje w ranje kòmsi pou m gen gwo grenn. Ranje, ranje. Sa misye ap fè, oh. Ranje menm. Malaïka menn. E pa fout nèg malfektè l te ye. Kòman l fout ranje l la menn? Madanm moun. Madanm moun n ap manyen kite yo an repo. Ni ou menm, ni li menm, nou toude ap mouri. Zonbi nou gentan Latibonit. Ou fout konn mari w la, yon malfektè li menm depi koute. Nou deja Latibonit, ok, tande. Kèt mesye. Ou wè lè nèg pa fè respè w menn ou nan madanm nèg menn. Kounya la menm misye al ranje fanm nan la mesye bon bon. Finalman kisa m pral fè la menn. Bon m antò. M poko wè kisa m ta fè. Sèl Bondye pou m mande padon m pa fè jan de bagay Bondye sa sove m. Bondye fè m gras non. Bon chans non Senyè. Tanpri papa pa kite m mouri non. M te gentan repanti Senyè tanpri fè m gras non papa. Kèt menn. Wi fò m ta tcheke yon nèg mwen wi pou l ka ban m yon remèd anvan malfektè a fè sa l pral fè a. Shit. Kèt, m ale, m al jwenn yon bagay. Oh. Ki afè fè met dlo nan je m sa? Ban m siye je m tande. Shit! M sezi, m sezi bagay sa. Kounya, nèg lan pral mouri sou kont mwen wi. Afè bay bouzen sa fò m kite l wi. Oh, bay bouzen sa p ap mennen m okenn kote. M ap twonpe mari m a yon lòt nèg. Epi sa k pi mal la, nèg la pa menm ban m kòb la l vire l ale non. Oh shit man. Wouyy li pi menm kredi. Nou menm medam k ap gade m la a, m pa konseye nou pou n al fè sa k sot pase m nan non. Paske li pa yon vrèman yon bon chemen. M konseye nou, nou tout ki gen mari nou, ret a mari nou fidèl, pa twonpe l, kenbe l di. Paske deyò a pa gen anyen serye. Si w jwenn yon moun ki renmen w, kenbe l, pa kite l ale. Paske, si tout fwa m te vle kenbe mari m, m pa t twonpe l, sa k sot rive jodi a pa t ap janm rive m. Nou menm medam k ap gade m la, M swete nou pran leson. Lè nou gon nèg nan men nou, menm ke l pa t ka ba nou tout sa nou bezwen, menm ke li te ka ba nou tout sa nou bezwen, ret fidèl avè l, paske deyò a pa gen anyen ladan l.